Nou se Jouda Kreyòl. Senserite n fè n kanpe, ekilib nou fè n p ap janm tonbe. Nou se Jouda Kreyòl, senserite n fè n kanpe. Zè nan maten, plizyè sitwayen reponn prezan devan lokal ofisyèl PM Ariel Henry nan yon sitin òganizasyon Alyans Pèp t ap òganize kont ensekirite ak kidnapin. Yon bann ap chofe, Arete Ariel se sèl fraz militan yo itilize pou yo chante. Se pa t yon bagay ki te parèt fasil pou machin soti oubyen antre nan enpas Primati a nan okazyon sitin sila. Si Didier Benel te anpeche plizyè machin soti, yon lòt militan bò kote pa l te anpeche plizyè lòt antre. Kòdonatè adjwen òganizasyon Alyans Pèp la, Didier Benel fè konnen anndan gouvènman PM Ariel la genyen asasen, dilè dwòg, kidnapè, yo p ap janm konbat ensekirite ak kidnapin nan. Se yon devwa pou yo kòm sitwayen pou yo mande depa premye minis lan, Ariel Henry. Ebyen si w anndan yon gouvèneman, ou jwenn gen dilè dwòg, gen asasen, gen kidnapè, èske kidnaping la ap janm kanpe anndan peyi a? Èske ensekirite a y ap janm konbat li anndan peyi a? E nou wè jodi a, olye pou Leta ta pran responsablite l pou l ta di li pral konbat ensekirite a, ebyen ou jwenn Leta li menm, se di l ap di w, l ap deplase tèl batiman pou l ale vè tèl kote, l ap deplase tèl batiman. Antanke jodi a, nou menm antanke sitwayen, se yon enperatif li ye pou nou, pou nou pran devwa nou, pou nou pran desten nou an men, pou nou kontinye batay la, paske jodi a nou tout pa ka rete pou nou kwaze de bra nou, pou nou kite yo vin kidnape nou, pou nou kite yo vin asasine nou. Se sa k fè, apati de jodi a, nou lanse mobilizasyon jeneral nan tout peyi a, jiska 29 mas k ap vini la, pou nou jwenn depa Ariel, depa gouvèneman santi sa a ki nan tèt peyi a. M panse se sa ki eksplike prezans nou la, nou menm onivo Alyans Pèp, e tout lòt estrikti politik yo nan lari a pou nou kontinye fè batay la. Mouvman sa te rann enpratikab sikilasyon soti Boudon pou ale Dèlma 60, Dèlma 60 pou desann Boudon. Fòs lòd yo bay gaz, yo kraze sitin sila. Yon aksyon responsab òganizasyon Fòs Kanapevè Reveye a deplore. Yo ka vin bay gaz devan kay Ariel Henry a. Men jodi a, men Izo di konsa, li bay dèle, jodi madi a, moun p ap ka travèse Matisan. Men jodi a, lapolis la pa gen dimansyon. Se pa premye mouvman ki fèt kont kidnapin ak ensekirite. Se depi plizyè lane y ap fè aktyalite. Otorite yo toujou fè tweet, bay konferans nan lide ke sa va chanje. Poutan, se toujou menm penitans lan. N ap raple w ke PM Ariel Henry pa gen lontan depi li te anonse ke lapolis pral pran kontwòl Matisan. Malerezman, e yon pawòl ki pa janm pase alaksyon.